Bagay la pral grav wi. Chéri. Bon, Dayou cheri, m byen kontan m wè w la. Wè jodi a la, m pa nan 10, m pa nan dat. Sa k fè sa? Jodi a la mwen menm se sou flanbe m kanpe. Chè sa la, sa pa nan tèt mwen la menm menm menm. A pa nan tèt ou la? M gon pwoblèm 500 dola la Jeremi la. Kote m ka regle bay A monchè cheri, on ti 500 dola mwen. M pa gen pwoblèm. 500 dola mwen. Kenbe sa, kenbe sa. Ok, mèsi. Wè, ann degaje nou la, gon ti otèl pi pre. M bliye, pa 500 dola l te ye non. E pwoblèm 1000 dola m te ye. L ap pi grav toujou. Bon. M pa gen pwoblèm. Mwen m depi wè e sou flanbe m kanpe moun wi. Ou te mèt mande m 100 000 dola la m t ap ba w. Ou wè kounya la? L ap pi grav. Kèlkeswa jan sa ye la, gon ti otèl pi ba la. Men pa trennen m non. Cheri, poko, poko, m gon lòt pwoblèm. M poko di sa. Cheri mwen, m anvi frape wi. Poko, poko, poko. M gon lòt gwo pwoblèm cheri. Kisa k pase? M gen règ mwen. Ou gen règ ou? Wi. Bon, kit ou a règ, kit ou pa a règ, mwen menm jodi a e flanbe l ye.